Nan moman n ap pale la, gen plizyè inite nan polis lan, tankou SWAT, bri, udmo, bim, ki deplòtonnen nan Vilaj de Dye, nan zòn Bisantnè a, nan kad yon operasyon lapolis la ap mennen, daprè sa yo di, selon sous nou fè konfyans nan lapolis lan, pou yo jwenn plizyè moun ki se aktivite bandi ke y ap mennen e ki pratikman bloke zòn sa, ki se yon zòn estratejik ki debouche sou plizyè depatman. Ki anpeche moun nan zòn nan viv epi ki anpeche tout aktivite, moun k ap vwayaje, moun ki ap fè komès, men tou aktivite touristik nan kòt sid peyi a. Se chak jou e jodi a ankò, zòn nan te bloke e anpil moun te ap eseye oubyen ale oubyen antre Pòtoprens, oblije kase tèt tounen, se gwo kout zam chak jou. Daprè sous enfòmasyon ki pale avèk nou an, yo di fòk yo met men sou moun sa yo ki ap simen dèy depi plizyè mwa nan mitan popilasyon. Lapolis lan ap ta ap chèche sou konn zepeng yon gwo chèf gang e poutan yo di k ap sikile nan machin ki gen plak sèvis de leta e gen de lè tou nan machin ofisyèl e ki gen kontak ak gwo otorite ki de dwa. Y ap pale de chèf gang yo rele Anèl lan e ki te sove nan prizon e ki enplike, daprè tout akizasyon, nan divès zak kriminèl nan zòn Bisantnè a depi kèk tan e ki ap fè lapui e lebotan, ki achte zòn sa lajan kontan e ki ap teworize popilasyon. Operasyon an ta dwe rapousuiv, toujou selon sous nou an, e lapolis ta di ke l p ap kite Vilaj de Dye a toutotan yo pa ta poze men sou Anèl. E daprè youn nan sous nou an toujou k t ap pale avèk nou e ke nou ka fè konfyans ki pale konsa, deja gen plizyè moun yo deja arete, nou pa konnen si se arimay oubyen èske moun sa yo efektivman yo fè pati de rezo gang Anèl la. Sous la pa t an mezi pou l te ni demanti ni konfime sa pou nou. Sous nou gen nan pnh lan pale nou tou, ki pa t an mezi bay entèvyou pou kwè li la ni revele non ni, mande popilasyon sepandan rete tèt frèt e vake a okipasyon e kontinye, n ap site, fè polis lan konfyans, y ap kontinye pwoteje ak sèvi n, t ap site toujou popilasyon san fòs kote. E si n kwè sa sous sa fè konnen, ki pa t vle pou kwè li la ni non n site e ki pa t an mezi pou te ban nou entèvyou, e se yon kontak nan telefòn ak sal dè nouvèl nou ki ban nou enfòmasyon sa, n ap gen pou n retounen sou li byen antandi. Jan li nan mitan aktyalite a akoz de sa l fè oubyen sa l pa fè e konsènan evènman yo e sa ki pouse e direktè jeneral li, kòmandan an chèf polis lan, Michel-Ange Gédéon, parèt yon kominike, yon kominike ki pote dat yè 2 novanm pou fikse pozisyon polis lan sou kritik ki ap fèt kont li. Men sa l di depi kèk jou, li wè ke se ale pou vini, y ap di bagay sou polis lan. Li pale de pasyon ki dechennen, ki anpeche sèten Ayisyen ki soti nan tout kalite orizon, tout moun melanje, pou yo konprann, odela de sijè ki kapab fè yon moun pa byen ak yon lòt, odela de chak moun nan kan pa politik yo, sa rele klivaj politik, odela de enterè chak gwoup k ap defann pati pa yo genyen, gen yon sijè ki mare nou ansanm e se yon antite ki se rezon menm ki fè ke nou la, yo rele Ayiti. Se konsta sa direktè jeneral polis lan fè, li di pasyon yo fè moun yo bliye Ayiti. E konsa, direksyon jeneral polis lan enfòme popilasyon peyi Dayiti e ke li di ke li pa ensansib, li tande tout sa k ap di yo konsènan konpòtman ki merite pou yo ta pran mezi kont yo, e zòt ak lèzen lèzòt. E tankou jou k te madi 30 oktòb 2018 lan, nan mitan kapital la e an patikilye andedan legliz Perpétuel Secours, se te pito mèkredi, e li pale de gen yon ankèt ki louvri pou detèmine konnen ki responsabilite ki genyen nan dosye sa, san ke l pa ale pi lwen. Li pa nomeman pale de polisye yo, de sa ke yo te fè. Direktè jeneral polis lan, toujou nan kominike près sa, mande popilasyon rete tèt frèt e manifeste nan respè lalwa. E konsa, Direksyon Jeneral Polis lan mande polisye ak polisyè yo pou yo menm pou y al chèche andedan yo nan patriyotis yo pou yo kapab rete doubout fas a brebi egare sa a yo ki soti pou mete peyi a tèt anba, pou mete dife, pou fè san koule. Li di ke sa k ap jwe la l pa piti, l'enjeu est de taille. Li di ke nou pa dwe echwe, Polis nasyonal la dwe reziste e l ap reziste pou l netralize, mete men sou tout bandi, kèlkelanswa kote yo soti, li di kèlkelanswa kondisyon yo, e peyi an konte sou polis li an e pasyon san limit ki genyen yo, ki ap debòde, e polisye ak polisyè, nou menm pou rezon sa a, fòk nou rete dyanm, pi rèd. Direksyon Jeneral Polis la raple tout moun, fanm kou gason, ke pa rapò ak dezòd, anachi, e dezòd avèk anachi, polis lan dwe reponn avèk fòs, men yon fòs ki mezire, e fòk li pale tou e don bon konprann, alòs polis lan devan dezòd ak anachi, se avèk fòs pou l aji, men yon fòs ki pa depase limit, men ki kapab rive donte tou nan fòs l ap sèvi a, yon bon konprann nan sa ki konsène respè dwa moun. Fòk an menm tan l mete fòs lan, men fòk li respekte dwa moun. L ap mete tout sa li kapab polis lan nan kad misyon l avèk limit konpetans li pou mete men nan pat kasav tout brigan, awousa, tout zenglendo, vagabon ki ap bay pwoblèm, ki vle pou simen dèy nan mitan fanmi ayisyèn. Li fè konnen tout malandren sa yo e y ap jwenn ak pa yo, daprè sa direktè polis lan fè konnen. Lapolis lan p ap lage peyi an nan men ankenn enègimèn e tout kalite, tout plim, tout plimay. Ebyen, fòs lan li dwe toujou rete nan men lalwa, fòs lan dwe toujou rete selon sa lalwa di, lalwa fòs legal peyi an, ki se lapolis. Viv yon polis ki pa nan politik, viv yon polis ki son polis pwofesyonèl. Viv Ayiti, 2 novanm 2018, kiyès ki siyen? Michel-Ange Gédéon, direktè jeneral polis nou, ki te jije enpòtan pou li te parèt nòt sa a konsènan divès kritik ki ap fèt konsènan polis la. Jisteman, ou oblije ap chwazi pou konnen kiyès w ap pran. Ebyen, n ap kòmanse ak dènye entèvansyon 2 patwouy polis lan ki te gen gwo zam fann fwa nan men yo, ki te kreye yon gwo emosyon fè yè nan lopital Bernard Meuze, kote dayè gen plizyè nan moun ki blese anba bal polis lan nan okazyon antèman moun ki te viktim anba bal polis lan nan okazyon manifestasyon 17 oktòb yo ap pran swenyay. Sa pase yè 2 novanm nan, vandredi. E kisa 2 patwouy sa yo te vin fè? Yo, daprè sa yo di, y ap kouri dèyè yon bandi yo rele Hervé Bonnaire Barthelmy ki gen yon non yo rele alyas Bout Janjan ki ap viv Lasalin. Se dèyè l lapolis lan di l ta antre jouk nan lopital la pou al chèche l. Alòske selon tout nòm yo, lapolis lan fèt pou l mete l an maskay deyò lopital la pou l ta tann li, pou l fè dap piyank sou li. Li pa gen dwa pou l antre andedan. Men tou, si se yon moun ki te nan men lapolis lan, lapolis lan ta mennen al pran swenyay, se nòmal pou yo kite yon polisye pou ap siveye l pou l pa sove lopital la. E dat sa byen ke sa toujou bay pwoblèm wi lè w wè ke yo tache moun nan nan kabann nan avèk menòt lan, men yo admèt sa, nou konn wè sa fèt. Men si moun nan se chèche lapolis ap chèche l, èske l ka antre pou l al pran l sou kabann lopital? Sa ki te mete direksyon lopital la nan yon sitiyasyon ki pa t konfòtab, epi avèk tout lòt moun ki blese anba bal lapolis lan k ap pran swenyay. Gen jij de pè komin Dèlma, Jean Belo Donicin, ki te vin fè konsta, aprè anpil monte desann, e pou te fè konsta sa, kote lapolis di l ap chèche moun sa ke yo kalifye de bandi ki te twouve l vrèman lopital la, e li te bay non l, li di yo rele Hervé Barthelmy alyas Bout Janjan. Ann koute jij de pè komin Dèlma, Jean Belo Dinicin, e ki te vin fè konsta nan lopital la, ki te pale konsa, san ke arestasyon pa t rive fèt. E n ap tande l nan mikwo repòtè nou, Amos Brevin. Ou di mwen l blese? Misye rele Hervé Barthelmy. Hervé Barthelmy. Se li lapolis vle arete a, finalman? Bon, m pa di lapolis vle arete l non. Men ki konsta ou fè kòm jij de pè, kòm otorite jidisyè? Misye blese. Misye di m pandan l te soti Pènye, e li rive bò Ediwonn, 2 nèg a moto di l kanpe, l pa kanpe, epi yo tire sou li. Yo tire sou li. Kòman, e non pa w, kòman w rele? Se jij? Jij Jean Belot Denissaint. Se jij de pè ki kote? Dèlma. Dèlma. Ok, e majistra, bonjou, an dirèk sou Radio Zénith. E konsta w sot fè a, li revele kisa oubyen e kisa ki eksplike prezans ou nan lopital la maten an? Misye di konsa pandan l soti Pènye, pandan l nan machin li, nèg a moto mande l pou l kanpe, l pa kanpe, epi yo tire sou li pandan l rive bò zòn Ediwonn. Men ou menm prezans ou nan lopital la la, kisa ki eksplike l? Ou fè kisa? Nou vin jis konstate ke misye pran katouch li nan lopital la. Kiyès ki rele w? Ki swivi k ap fèt aprè? Bon, m pa ka di w sa, e pèmanans pakè k konn kisa. Wi, men kiyès ki rele w? Lapolis, lapolis. Lapolis ki rele w, lè yo rele w sa yo di w? Yo di m gon moun ki pran bal, nou vin fè konsta. Ou se jij de pè ki bò? Dèlma. Kòman w rele? Men yo di w, lè yo di w moun nan pran bal nan. Bò Ediwonn. Vwala, bon, jij la te repete pratikman menm enfòmasyon yo. E se jij de pè Dèlma, Jean Belo Dinissaint, ki t ap pale konsa nan mikwo repòtè nou, Amos Brevin. Reyaksyon, genyen Mèt André Michel, reprezantan sektè demokratik ak popilè a, deklare kèlkelanswa estati yon moun ki se yon delenkan, kèlkelanswa moun li ye a ki vin pran swen nan yon lopital, yo dwe respekte moun nan. Pèsonn pa kapab arete l pandan l kouche sou yon kabann lopital li vin pran swen. Li pale de rezon imanitè. Selon avoka, lapolis dwe kite lopital la san ankenn kondisyon. N ap tande Mèt André Michel ki te pale konsa sou plas nan mikwo Amos Brevin. Mwen la nan non sektè demokratik la pou nou te vin pote solidarite bay responsab lopital Bèna Mèz yo. Paske tout moun nou genyen ki blese, ki pran bal, se la nou mennen yo. Nou te dwe lopital la yon vizit de solidarite. Men nou te la tou pou n asire n ke tout bagay pase trè byen. E tout bagay rantre dan lòd. Mwen pale avèk les médecins de l'hôpital, les responsables de l'hôpital, mwen pale avèk les responsables de la police, tout bagay regle. Il y a plus de peur que de mal. Et nous avons défendu un principe très simple. L'hôpital, c'est un espace neutre, c'est un espace humanitaire. Kèlkeswa moun nan gen aksè a swen de sante. Li te mèt Martelly, pa egzanp, Laurent Lamothe, Wilson Laleau, oubyen e tout lòt yo, ki pi gwo vòlè nan peyi a, pi gwo kriminèl ki vòlè 3 milya 800 milyon dola ameriken, depi l rantre nan lopital la, ou pa ka vin arete l la. Paske li dwe benefisye de swen ke sitiyasyon l nesesite. E sa k fè nou vin la. Men responsab de lopital di trè klèman pa gen pèsonn moun k ap arete pèsonn la a. Si w bezwen yon moun, tann li deyò. E m pale avèk les responsables de la police, on a donné l'ordre aux policiers de rester dehors tout autour de l'hôpital. M pral vin sou kesyon sa a. Tout autour de l'hôpital, men pa gen moun k ap vin rantre andedan. Le principe a été admis. Et c'est une question traitée dans le droit international humanitaire. Menm le chef de guerre le plus criminel, depi l rantre nan yon lopital, fò w respekte sa. Depi w wè l nan yon anbilans, ou pa ka tire sou anbilans. Ce sont des principes de base, yon nèg k ap dirije, fòk ou respekte. Sa k pase maten an trè grav. Mentnan, w mande m kiyès yo vin arete, m pa bezwen konn moun nan. E m pa konn moun nan tou. Je suis venu pour défendre un principe. Kèlkeswa moun nan, m di w Martelly, sa vle di Martelly ki pi gwo gang nan peyi a. M di mèt li menm ki la a. Ou pa ka vin arete l anndan lopital la. Paske il a droit aux soins de santé que son cas nécessite. C'est le principe. Men ou di sa k pase a trè grav, sa li ye trè grav? Non, le fait par des policiers d'envahir un centre hospitalier sous prétexte que gon moun y ap chèche, kèlkeswa moun nan. Ça ne se fait pas. Ceci est inacceptable. Et c'est pourquoi lè nou fin pale avèk les responsables de la police nationale, yo done des instructions très claires à tous les policiers de laisser l'espace, yo kapab rete deyò, tann André Michel, tann tout moun yo vle. Mais ici, à la salle d'urgence de l'hôpital Bernard Meuze, on ne peut pas procéder à l'arrestation d'un citoyen. Kèlkeswa, m pa bezwen konn non l. Men moun ki vin lopital yo, se de moun ki te nan manifestasyon jodi a oubyen? M pa konn tout moun. Gen plen moun lopital. Gen de moun se nou menm ki voye yo. Men gen de moun yo gen dwa vin lopital nan lòt sitiyasyon tou. M pa konn tout sa k ap pase. En fait, cette question ne m'intéresse pas. Ce qui m'intéresse, c'est le respect de la neutralité du centre hospitalier Bernard Meuze. C'est que c'est un espace humanitaire, on ne peut pas intervenir dans un hôpital pou w ap arete André Michel, pou w ap arete nenpòt sitwayen. Mwen di w menm Martelly, pi gwo vòlè, Laurent Lamothe, Lalo et autres, ou pa ka arete yo la, si y ap pran swen, fò w respekte sa. Vwala Mèt André Michel ki se reprezantan yon gwoup nan opozisyon ki rele Sektè Demokratik ak Popilè. E senatè Sidès ki eli anba banyè Platfòm Pitit Desalin, Ricard Pierre denonse manèv gouvènman Moïse Céant an ap kontinye fè pou detounen atansyon popilasyon sou dosye Petro Caribe a, daprè sa l di se divèsyon ki ap fèt. Daprè senatè a, jodi a nan lopital se lapolis k ap louvri pòt bay moun antre sou pretèks y ap chèche moun ki pran bal jedi swa alòske depi lontan moun ap blese anba bal lapolis otorite yo pa.